Ou gwòs pou yon kouzen w. Fanmi w avèk fanmi kouzen w nan, nou twò close, nou twò pre, yo wè sa se yon derespektan l ap ye, se yon wonte pou lafami, yo fè w, yo rache pitit lan anndan bouda w a rach. Epi yo mete l atè. Yo rache l nan bouda w a rach. E pa di yo di w goumen avè m? M kwè yo di w batay. Ebyen ann batay. Yo rache pitit lan dan bouda w la rache paske son wonte pou fanmi an. Mennaj ou pati lal Brezil li kite w Ayiti, ou gwòs pou kouzen w. Lè yo fin rache pitit lan dan bouda w, ou retounen regwòs ankò paske bouda w genlè gon piman ladann, paske bouda w paka rete pou l son dife k nan bouda w, fò bouda w toujou tou limen. Ou retounen gwòs ankò menm kote a. Tchoup! Sèt fwa si pa gen moun ki konn pou kiyès. Epi nan menm moman, mennaj ou Brezil ap voye chache w. Ou fè je w byen chèch ou parèt sou mennaj ou Brezil 3 mwa ansent. Lè mennaj ou wè w parèt sou li 3 mwa ansent, li poko konn si w ansent paske li wè w parèt kankou yon zo, kankou yon mòs desose. Ou parèt tankou yon aransò nan sewòm. E pa di yo di w fè bif. M ap.